ayisyen, atansyon. Gen yon pandemi k ap fè ravaj nan monn nan. Gen anpil moun ki mouri. Nan Pòtoprens, Ayiti, li kòmanse deja. Ebyen, nou menm nan Pitit Desalin ki resevwa tout materyèl sa yo pa rapò de travay ke nou ta fè deja de Milo avèk Pòtoprens, ebyen, nou pral fè yon lòt travay jounen jodi a, se aspèsyon ke nou pral fè pou nou aspèje vil la tout kote nèt, kote moun frekante anpil. N ap kòmanse madi k ap vin la nan depatman Lwès la, ki nan Pòtoprens dabò, n ap fè Pòtoprens, Dèlma, Petyonvil. Jedi, n ap fè Kwadèboukè, Taba. Vandredi, n ap fè Kafou, Gresye e aprè tout 10 depatman yo. Nou kwè ke li enpòtan paske nou menm pitit Desalin, se sante dabò ke nou wè. Nou di ke yo pa janm vann vi nan mache. Ebyen, piske n ap fè prekosyon e pou ke viris la pa antre nan peyi a, malgre l antre deja, ou di mwen ke li nan wout, men sa ki esansyèl la, pitit Desalin, nou di n ap fè sa ki rele aspèsyon vil la dabò pou ke viris la pa fè ase dega l ta dwe fè a. E nan sans sa, nou di prekosyon pa kapon, fèt atansyon, pèp la, jan w ap tande mesaj sa, nou menm pitit Desalin, sa n ap poze jounen jodi a, se yon aksyon sitwayèn, apolitik, dabò, jounen jodi a, politik sa, yon ti kote nou mete l pou nou fè sosyal la dabò, paske nou vle vi, si w gen vi, n ap ka batay, n ap ka konbat pou gen chanjman anndan peyi a.